Pitit la e pou mwen li ye. Sa w di? Pitit la e pou mwen li ye. Ou nan manti. Ou nan manti. Kote misye sòti la li menm? Tande, tande. Ah, mesye, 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 mesye. E a gwo nèg ki ou wè m ka goumen avè w? Non, misye, oh. Talè, mesye, sa k pase misye la? Oh! Nou fout met de bouzen nan mitan lari a. Bon, ou pa ka wote konsa menn. Frè m kanpe la, n ap pale. Kòm talè ou te di w ap pete je m, m ka fè w pete l kounya menn. M ka fè w pete l kounya wi. E a gwo nèg deja, ou wè m ka goumen avè w? M ka fè w pete l kounya wi menn. Bon, sa w gen a misye la menm? Misye yon prank m ap fè avè l, yon blag wi m ap bay nèg la wè. Prank men m pa fè bon blag nèg la fè avè w menm. Kanpe la frè m, ou wè w ka goumen a misye? A di w panse bagay la tout bon vre menn. Kòman prank lan mesye? Kòman prank lan? Misye pou poze kesyon e pa mwen. Oh oh. Monchè, on fanm k ap pote yon timoun. Fanm nan ap pote yon timoun. Mwen menm nou te fè yon ti bagay. Oh shit! Oh shit! Men kounya misye di, ap di li te fè yon ti, m te sispèk ou nan bagay avè l depi lè m te vin w ap bo avè l anba menm. M te sispèk ou kwaze avè l deja? M kwaze a misye k ap bo a fanm nan deja wi menn. Misye panse m ap fè bagay la tout bon. Bon w fin di aprè kounya di ou te fè bagay avè l menn. M fè bagay avè l vre. Malgre m mande China kite, m pa sispann panse ansanm avè l. Lè m ap pale w de Patricia, pa janm ouvè dyòl ou pou pale konsa de li tande. Patricia e fanm mwen. M kale w. EM ka plede ekri m, genlè m gen enpresyon li pran nouvèl mwen kite Achina. E m pa kite Achina. Paske jan l ap plede ekri m la, pou m pete fyèl China, pou m fè sesi, m p ap kapab. M p ap ka fè China anyen non. Paske m renmen l, men China maledve, li awogan. Oh! A pa misye ri l ap ri. Men kounya la misye sot di. Non, sa pa, sa pa prank, sa di kounya pa prank menn. Pa menm sa. Oh, pitit la e pou mwen. M vin bay la sa pa prank kounya menm. An, ou kenbe misye. Men kounya ti pitit la e pou mwen li ye. An ale, kite sa, kite sa, kite sa. Yo, men gon bagay tou, tande, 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 ah. Woy la monchè. M prale men bon fout misye kout avan m ale menm. Èske e fanm nan ki ta jwenn misye oubyen misye ka jwenn fanm nan? Men la fò poze l kesyon. Men fanm ou pa bon tou non, men ann ale, ann ale monchè, ann ale monchè, ah, ann ale monchè, ah. Leve men nan figi m ap trete m ti bitch poutèt yon fucking Patricia pandansetan Patricia mouri deja. E lajan MK m manje l nèt m pap ka fè anyen pou li. M renmen fanm nan m pa ka kite l. M pa ka kite fanm nan. Fò m tounen a China fò nou pale. Men China twò maledve. Antouka, fò m eseye pale a China pou nou antann nou. M ta pete fyèl li pou MK vre. Li tèlman maledve, ap leve men nan figi m pou yon moun ki mouri k pap itil ou anyen ankò. Antouka, ban m ale. Kite sa men. Non misye pèmèt men. Ann ale monchè, kite sa. Yo, wè de. Men fanm mwen gen tò tou wi men. Ann ale, ann ale. Frè m, depi jodi a wè amitye mwen avè w la, sa fini men. Wi, se konsa. Misye dwòl men. Men nèg konsa pa dwe. Ou te dwe kite m fout misye yon kout pwen men. Non, ba l vag, ba l vag, ba l vag. Misye nan Tout sa w fè sou tè a, se lò w ap peye. Wi, se lò w ap peye. Wi, Bondye ap delivre w, li padone w, men w ap peye l kanmenm. Ou te aksepte fè afè w, pou mwen w te konn se yon bon chwa ke l te ye. Gad nan kisa w foure tèt ou kounye a. Senyè, nou remèt tout bagay nan men w. Si se volonte w, sa k pou fèt lan ke l fèt. M lage yo nan men w. Bon, kilè w gentan pran lòt look sa? Konnen, pou m fè m bèl pou ou. Pou mwen? Pou kiyès ankò? Gade bèl ti valiz ou. Bon, antouka, si e pou mwen w ap fè w bèl. M byen kontan sa. Paske m gen sipriz pou ou tou. Yeah. E Cindy, fòk mwen di w byen depi avan yè m ap panse avèk sa. Men parapò avèk tout sa w te fè yo, m pa t anvi fè w sipriz sa non, men m di ke si w ka tounen sou do pye m, sèke w renmen m tout bon vre. Poukisa n pa kite le pase sou sa e te ye a deja, kote e te ye a? M pa wè pou ki rezon n ap pale, ou oblije ap pale de bagay ki te pase deja. Bon, Cindy, m rive yon moman m pa ka kenbe ankò. Paske, jan m te di w la, relasyon m te fè deja, gon pakèt bagay ki te pase ladan l. Bagay sa a, m pa chwazi kontinye. M te di w sa, dat m t ap di w vin jwenn madanm ou. Sendy, e jodi a la a m vle avwe w ke m vle marye ansanm avèk ou. Kòm nou te fiyanse deja. Pa fè kè m kontan. M pa renmen filalang sa yo. Si se bagay serye n ap pale, ou sipoze serye pou di m ke w ap marye avè m nan. Cheri, kòman w vle m di w sa ankò? Ou serye? M vle marye ansanm avèk ou. M te fiyanse avèk ou deja, baby. Oh. Konpa! Sa bagay sa vle di la? E sa m pa renmn ak fanm derechany sa yo wi. An map pale avèw m pa konprann. Fon ti kanpe m pap pale avèw, m pap pale a mari m, m pap pale avèw. Kanpe la cheri. Si m te bezwen pale m tap di w demwazèl map pale. Pa manyen m kenbe kòw. Banm di w ti Pòl, se pa vye fanm sa ki te kite w konnen ki gen kòb pou nou lè w pa wont. Sa bagay sa konsène w? Sa bagay konsa konsène w? M pa pran sa nan men w non. Li te banm kou nan m fè l responsab pitit mwen nan vant mwen an. Ou genlè panse pitit mwen pral vin leve avèk bòpè? Sa vle di la ou pran sa ou gentan gwòs la. Demwazèl eskize wi. Bonswa. Salut. Kòman w ye la? M pa deranje w paske m wè w ti jan. Non non, pa deranje m non, m te nan wout la pou sa pase. Ok. E avan tou non pa m se Gadeline. China. E ou konnen ke ou se yon moun ke m ap veye lontan sa sou katye a. M se yon moun depi m wè w sèlman, waw, m pa konnen kòman m te ka. Paske m renmen w. Ah bon? Ou konprann? Men m vle konnen w plis, men m pa konnen kisa w kapab. Mwen pa renmen gason. Kòman w pa renmen gason? M pa gen feeling pou gason. Sa vle di ke m poko janm gen relasyon ansanm avèk gason. Se fanm ki toujou mennaj mwen. Bon, sa enposib. Ou kwè nan sa w di an, cheri? Wi, dotan plis. Nan moman sa m plen pwoblèm. M ap panse ansanm avèk mennaj mwen, kòman l fè mouri, m bezwen konnen bagay sa yo. E kiyès ki mennaj ou? Ah! Anfèt, mwen di w ke fanm ki te nan vi m nan li mouri. Fanm ki te nan vi w lan li mouri. Men kòman l rele? Patricia. Patricia. M konn Patricia wi. Ou konn Patricia? Wi. E m konn kòman l fè mouri. Sa w di la? Kòman w Tande. Ou konn Patricia? Ou konn kijan l fè mouri? Fè fanm ou Non, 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 e, e, wè, m ap pale avè l kite m pale ansanm avèk li. Epi tou e pa mwen ki gwòs li. Ou pa sonje lè. Talè, m pa konprann sa w di a, pa ou gwòs mwen. Konbyen nèg m genyen? Sa vle di la. Pou mwen ou gwòs la? Pou kiyès? Pou papa m. Non pou papa m. Pou mwen. Pou papa m. M konn tout bagay yo wi. Kisa w konnen? M konnen yo. Kisa w konnen? Enben pitit ki nan vant ou an sa l pa pou mwen tande. Pou kiyès li ye? Pitit MK li ye. Kote w jwenn ak bagay sa w pou mete la? Kote m jwenn avè l? Cheri, ou wè lè mwen avè w t ap pale dènyèman anba lè MK te vin kote. Tande cheri. Ou menm tou nan plizyè. Tande. Baby, ou wè lè MK te vin kote m dènyèman lè m t ap pale avè w la? Se sa MK te vin rakonte m wi. Li te vin di m e ke manzè gwòs pou li wi. Kounya la ou wè l ap vin di m. MK k vin di w bagay sa? MK menm ki di m sa. Si MK ka fè gwosè manti sa sou mwen fò m al jwenn avè l. E pa pa replike. Tank jay chèch, gade, gad fè lè ray. Kounya la si tankou yon manti m te fè sou li la, li pa t ap devore m la. Ou pa wè jan, ou pa wè jan, jan, jan fanm nan ale la? Epi, Pitit la e pou MK li ye vre. Epi wè w manke kwè l, pandan l di pitit la pa leve a bòpè a ou gentan pa l kwè l. Pitit la e pou MK li ye. Pale non, eksplike m, ban m di w. Di m kijan l fè mouri, silvouplè, paske sa m bezwen konnen, bagay sa ap trakase m, l ap ban m pwoblèm. Kwa? Ban m di w. Ou konnen ke si w di m kijan l fè mouri, m ap ba w kraze? M pa may pou sa. Fò w fè mwayen pou m ba w kraze. Shit. Ou kwè nan sa w di an? Oh. Bon m di w. Wè ban m di w. Depi jodi an, ban m ba w kwè kounye a. M renmen w tou. Ok. M renmen stil ou, m renmen jan w sanble. Mete nimewo w la, m ap rele w. W ap rele m pou di m sa? M ap rele w pou m di w. M pa ta renmen nan tenten w ap pase m non. Non, m ap rele w epi m ka di w sa k pase. Wè jan m seryèz? Mwen m gentan ansanm avè w, m pare pou m ba w kraze a nenpòt jan. Mwen m bezwen konnen kijan Patricia fè mouri. E fò w di m li. Men m ap di w li wi. M ap di w li. M pa ta renmen w blo m non baby. Non, m p ap blo cheri. Enben m ale papi. Ou konnen m gon bagay. Enben ok. M te kontan wè w pa. Mwen menm tou wi cheri. Dakò kè. Enben ok. Ou kwè e vre? Jidel, m sou ou frè m. M sou ou Jidel. Non monchè, fò m vin tande sa. Ayayay. Ay! Ok. Juliette, m sou ou. Cheri. Nou pa gen dwa nan kont pou sa m te wè la. Epi, ou wè, dosye maryaj mwen avè w la. Ou ka di moun sa yo men pa di nenpòt moun sa. Sa vle di la m pa konprann an prive n ap marye m pa konprann. Li pa an prive men talè. Dat m ap pale w m ap di w ki sòt de maryaj m bezwen kounye a pa fè m bagay konsa. Enben ok Pa fè m bagay konsa. Ok cheri. M pa anvi fache avè w. Ou ka gaye nouvèl la. Ou ka gaye l. Ok bebe. Mwen ale bebe. Malpouwont. Kounya w k mache nan lari a toujou. Yon machin te sipoze kraze w deja wi. Malpouwont. Jounen jodi a ou k fè pèdi fanm mwen menm. Mwen chak lè m kwaze w nan lari m anvi kenbe w m souke w. Ou konprann? M souke w. E poutèt bagay ministè m pa konn bay ministè fanm ki fè m pa gentan souflete w deja wi. Malpouwont. E manje w manje Patricia. E pa ou k manje l, malpouwont, e ou k manje l wi. Manman lougawou, manman dyab. Bon ou k manje l vre. Chak tan m kwaze avè w mwen bagay sa moute nan tèt mwen m santi e trangle m ta trangle w. Yo m pa kont ou men e pa mwen k manje Patricia. E m konn kòman Patricia fè mouri. Bon e ou menm k ap vin nan kay la avè l la. Si w pa t konn kijan l fè mouri. Yo te sipoze. M pa tiye Patricia. Konbyen fwa pou m di w sa? Kiyès ki touye l? Yo bro sa kap fèt la? Enben pran telefòn nan nan menm non. Yo mwen de jojo ap pi sou moun menm. Mwen pa konprann misye menm non. Fòk di li. Kiyès wap bay la? Samy, si w gen yon bagay pou di m, di m li. Sa mama avè w la wi menm. E de mò nou ye wi n ap pale ansanm. Frè m ban m ba ou. Gen wè nan moman sa a frè m, bliye tout bagay nèt. M nan lari a la m ap chèche. Pase. Sa w konnen k pase la frè m? M kwaze a yon lady. China. Monchè. Kiyès ki China? Tann non baz. Se mwen k ap ba ou, ou cho twòp. Yo, ou konn sa k vin nan lespri m? M al koze. M pa koze non, ou konnen. Nèg pa al mouri. M al don yon flanbe. Ou konn sa m di w lan? Kounye a la lè m rive frè m, pandan m ap pale avèk manzè, manzè ap eksplike m pwoblèm li. L ap eksplike m pwoblèm li. Kounye a la, ou konn sa k tiye m nan plis? Se la m aprann ke se manzè ki te nonm Patricia a. Kiyès? Moun w ap pale a? Jan m bezwen konn ti manzè a. Yo, Patricia ap pale m. Lè Patricia ap pale w de manzè, tankou yon gason wi zanmi. Enben se avè l wi frè m. M al pale a menm. E masisi w ap ye? Si w ta renmen. Monchè, w ap sa la. L ap pèd mwen nan bouda men m oblije ri. Mwen mete. Koupe manzè, masisi w ye. Enben lè w di m konsa si m koupe manzè e masisi m ye. E li ki te mari Patricia. Men sa m gen an l pa genyen l. Se yon fo l genyen l ap sèvi ak Patricia. Sa k pou di w menm fo sa l p ap pran li pou Non monchè, m pa nan radòt konsa monchè. Sa w konnen k pase? Li di m konsa ke si m di l kiyès ki tiye Patricia a, l ap ban m yon flanbe. Kòman sa? Tèt ou dwat menn? Yon moun fouye kòman pou di l kiyès ki tiye Patricia? An e sa w vin di m la, ou kòmanse yon liy byen long pou rive la ansanm avè m? Ou gen pa konn sa m vle di w la. Zanmi deplase devan lakay la tande. Frè m, tande byen sa m di w la. E ou m gen kò patnè m. Wi m konnen. Nou toulède a nou nan menm bato. W ap mouri, m ap mouri. Ok, bon m di w bagay. Ou konn sa m di w la? Poutèt yon. Sa sa koute w. Zanmi kite m pale. Ou pale epi. Poutèt yon grenn flanbe. Poutèt yon grenn flanbe, w ap trayi pwòp patnè w. Kounye a pou al di manzè wi se mwen ki te bay Patricia. Kiyès ki touye l? Yo poko di m kiyès ki tiye l nan. Yo poko di w? Ou wè mwen menm dcpj sipoze konn bagay sa. M sipoze al dcpj m al pote plent pou ou wi. Yow, yo poko di m kiyès ki tiye l nan. Men mwen menm depi m jwenn moun sa, m ap manje tout fanmi l. Enben e fanm ou ap manje ankò wi lougawou. E fanm ou ap manje ankò. Pran sa w vle baz. Enben ok. Lè w jwenn moun nan w a trase yon egzanp avè l tande. E m konnen se pwòp tèt ou w ap trase egzanp lan sou li. Bagay bon bon bon. Ou nan ki pwoblèm nou ye la? Kounye a la, yo arete m, yo mete m nan prizon. Epi m vin mouri nan prizon an. Pèn sa pi di. Pito m kouche lakay mwen, m konnen m pral mouri, m mouri. Nan prizon kounye a la baz. Prizonye sa yo pa jwenn manje, yo p ap manje kò m. Frè m, e nonm ou an li ye wi. Zanmi m pa aksepte bagay sa menm. Bon e patnè m ou yo pa ka fè sa mwen menm. Brother, si w gon lòt bagay pou pale, ke w pale l ou fini. Enben pa li. Men afè tankou pou al di moun e mwen k tiye. Men, nan zòn nan la anvan m mouri tout moun ap konnen yon kriminèl m ye. Non ou pap gentan konn tout bagay sa monchè. Sa m di w lan, annik sa pa bon menm. Depi w ap fè yon bagay ou met zanmi ladan l ap mete w nan lo menm. M panse w te gen tèt wi, men. M panse w te gen tèt, men. Yon ti sèvèl ou ye, men. A vle di si w te jwenn koupe sa byen lontan, ou te ka nye m pou koupe sa. Si m t ap nye w, m t ap gentan nye w deja, men. De tout fason, m ap reflechi pou ou, men. Ou mèt ale. Yo, fò w fè sa pou mwen, men. M ap reflechi pou ou, mèt ale. Manzè, men. Monchè, gade. Monchè. Bon, non, mèt ale, tande, men. Se w vin ogmante pwoblèm mwen la, men. Hey, ban m di w ti pòl.